ap fèt la. When the maternity has been happening, pou l antre. They dress him up to go in because he's the father of the child. After the child is born, the mother does not know where she is. But they wrap up the baby. They give it to the father. The same time they give it to you, you have to put your hands on that baby. It's in the name of Jesus. I give you to God. Uh-huh. Nèg ki poko fè dega yo, aprann wi. Man that has not done such thing. Gade m, gade m. If you don't have your wife pregnant yet, gade m, Gamaniel, learn. Gade m, gade m. Gamaniel, pay attention. Gade m. Gade m. W a di pastè pa t di. Don't say pastor did not tell you. Alò, kote yon timoun fè, kòman yon timoun fè gen ògèy? How can a baby have pride? De grenn mwa ou gen, ou gen ògèy. You are 2 months old and you have pride. Ou grangou, ou pa menm konn se grangou grangou. You're hungry, you don't even know you're hungry. Lè w tande yon timoun grangou. See when a baby is hungry? W ap prepare yon lèt pou li. And you're preparing the bottle. Timoun nan fè kòmsi li pa vle ba w tan, non. They act like they don't want to give you time. Li gon rèl pou l bay. They are screaming so loud. Yo pa konn kot lèt la, yo pa konn kot dlo a, yo pa konn kot bibon. They are screaming so loud, you don't even know where the milk is. Kounye a tèt ou cho. Now you trouble. Lè w resi fin fè lèt la, w pote l ba li. After you're done giving them the milk, Li pa ka rale l non, li nève. They cannot even drink it because they are so mad. Ou pran twòp tan. You took too long. Kote w jwenn abitid sa? Where do you get this from? Depi w tou piti, m ap retire l nan ou. Since you baby, I'm gonna take this from you. Take this out of you. Ah, ah, konn se jwèt. Konn se jwèt. Sa vle di, byenneme, se poutèt sa. That is why, beloved, M konseye tout paran. I give advice to our parents. Ou pa bezwen kite fanmi w konnen. You do not need to let your family know. Ou pa bezwen kite madanm ou konnen. You don't need to let your wife know. Mwen, m toujou fè sa. Me, I always do it. Pa gen moun ki konnen. No one knows. Lè w se papa, When you're a father, lè tout timoun dòmi, when every children are sleeping, pandan w wè y ap wonfle, while you see them snoring, yo pa konn kote. Dayè, lè depi timoun dòmi, l dòmi. When a child is sleeping, they sleeping. Kay la mèt pran dife, l p ap konnen. Depi w wè yo dòmi, yo dòmi. Ou menm ki papa, You that is a father, anvan dòmi pran w, before you go to sleep, toujou antre nan chanm pitit ou. Go to your children's room. Priye sou tèt yo pandan y ap dòmi. Pray over them while they're sleeping. Amen. Pandan y ap dòmi, priye sou tèt yo. While they're sleeping, pray over them. Gen anpil timoun ou pa pèdi, se priyè sa yo ki sove yo. There's a lot of kids that are not lost in this world. It's because of prayer. Pandan y ap dòmi, w ap fè pwovizyon sou tèt yo. While they're sleeping, you're making provision over their heads. Pa kite yo wè w non. Don't let them see you. Timoun isi tèlman, y ap mande w, sa w vle di nan chanm mwen, daddy? Pa kite yo wè w non. Se pandan ou sispèk yo dòmi tout bon. While they're sleeping, Yo gaye nan dòmi an. They are sleeping deep sleep. Ou poze men. Put your hand over them. Di, Senyè, kalme yo. Say, Jesus, calm them down. Kalme yo, Senyè. Calm them down, Jesus. Anvan yo goumen avè m, goumen avè yo. Before they fight with me, fight with them. Hein? Se konsa. This is how you do it. Pèsonn nan kay la pa konn bagay konsa. No one in the house needs to know. Ou pa ka papa epi pou w lejè konsa. You cannot be a father to be lightweight. Fò toujou ap antre nan chanm pitit ou. You need to always be going in your children's room. Sitou lè yo pa la. Even, especially when they're not here. Wè pa m yo la, m ap pale sou yo, wi. You see mine? I am speaking about them. Lè yo pa la, al fouye chanm yo. When they're not here, go to their room and look around. I do this all the time. I go in your room. M pa pral kote yo pou m di yo sa m jwenn. I don't go to them and tell them what I found. Men sa ban m yon lespri pou m priye. But that gives me a spirit to pray. Sa fè m konnen pou m priye. That let me know I need to pray for them. Men mwen, m toujou ap fouye. Because I'm always looking for something. Kounye a, gen moun ki pral met kle pou mwen. Now there are people that are gonna put key locks in their room. Wè. M antre nan chanm yo, m fouye, m chache. I go to their room, I look over the room. Paske gen bagay depi m wè l, Because there are things when I see them, m pa pral afwonte timoun nan. I'm not gonna confront the child. Gen bagay si m wè nan chanm ou, m p ap afwonte w. There are things I see them in your room, I'm not gonna confront you. M pral pataje l a madanm mwen. I'm gonna share it with my wife. Epi n ap priye pou ou. And then we will pray for you. N ap peye plis atansyon avè w. We will pay more attention to you. Men m p ap afwonte w. But I'm not going to confront you. Ou konn poukisa? Do you know why? M te jèn tou. I was young once. Tout sa yon jèn ap travèse kounye a la. Everything a young person is going through right now, M te pase tout. I went through them. Sèlman, Only thing is, tan an vin pi konplike. Time is more complicated now. Pi konplike. It's more complicated now. Paske nan tan pa m, Because in my time, yon moun ta jwenn mwen ap fimen. Someone find me smoking, Te mèt se jous bò plas la, byen lwen a lakay mwen. Even if I was far from my house in the park. Depi granmoun nan konn papa m, If the elder knows my parents, l ap arete m ak tout sigarèt la. They will take me with the cigarette in my mouth. L ap pote m bay papa. They will bring me to my father. E depi nan wout la, l kòmanse kale. And in the way, that person that find me will start beating me up. Ou ka pèmèt ou fè timoun bagay konsa? Can you do this with two kids now? Lontan nan ti katye. Back in the day, in your neighborhood, everyone was your parent. E pa pitit mèt Deraz la, sa w ap fè la? Isn't that such and such? They will beat you up. Si granmoun nan pa kale w, se di, pa di papa m sa non. Pa di papa m sa non. They would say, "Please don't tell my father." Si l gentan ba w de baton, ou pran de baton pa l la, ou fini. If they beat you up, you take the beating and then you're done. Si l al di papa w sa, y ap kale w. If they go and tell your parents, their parent will beat you on top of it. E sa k fè timoun lontan soti byen. That is why kids from back in the day, they come out straight. Paran yo te tough. Their parents were strong, tough. Paran yo te tough. Their parents were tough. Epi sa k fè m mal la? You know what hurts me the most? Anpil paran te tough. A lot of parents were tough. They were strong. Ki leve pitit yo dwat. They raised their children straight. Fè yo soti gwo bagay nan sosyete. They make them great things in society. Yo pa t menm konn li. They didn't even know how to read. Jodi a, otan paran konn li, otan l eklere, se otan l fè. Now the parent, the more they know, the more they act up. Otan l fè pitit li eklere tou. And they also make their children act up. E m ap di w sa. Anj yo peche. The angels sin. Si Letènèl pa epanye yon anj. If God did not spare, if angels did not spare an angel, what about you? Anj yo peche, lage yo anba. The angels sinned and he cast them down. Yo vin devni des êtres. They became fallen angels. Yes. 2 Pyè 2, 4. Gwoup anj sa yo ki peche a, se yo ki tonbe. This group of angels that sinned, they were the one that were cast down. Tout lòt anj ki pa t dakò, yo rete nan pozisyon. All the angels that were opposite to what they were doing, they stayed in their position. Ann nou gade si sa pastè a di a se vre. 2 Pyè 2, 4. Let us look if what pastor said is true. 2 Peter 2 verse 4. 2 Pierre 2, verset 4. Car si Dieu n'a pas épargné les anges qui ont péché, mais s'il les a précipités dans les abîmes de ténèbres et il les réserve pour le jugement. Sa vle di, vèsè a di, si m pa te epanye anj yo, se pa ou la ou. The rest of the verse will say, if he did not spare the angels, he would not spare you either. Vèsè 5, vèsè 6, w ap wè. When you go to verse 4, 5, and 6, if he did not spare the angels, you behave yourself. Wè, anj yo peche, l presipite yo dans l'abîme. See, the angels sin, he threw them to the beam. Se sa k fè lanfè. That is why hell, se lye ki son on abîme de feu. It is a place that is in fire. Lake of fire. Li rezève pou Satan ak anj li yo. It is reserved for Satan and his angels. Se pou li, e pou yo yo fè l menm. It is for him it was built. Wè, li rezève pou Satan et ses anges. It's reserved for devil and his angels. Li pa fèt pou nou. It is not made for us. Tande, byenneme, li pa fèt pou lòm. Do you hear, beloved? It is not made for men. Men lòm prale ladan. But men are going in it. Ou konn poukisa? Do you know why? Lè Jezi mouri sou lakwa, When Jesus died on the cross, li ofri le salut he offered salvation au monde entier. To the entire world. Si quelqu'un est en Christ, If someone is in Christ, quelqu'un, quoi quelqu'un, if someone, quel que soit quelqu'un, whoever it may be, il est une nouvelle créature. It is a new creation. Les choses anciennes sont passées. Old things are passed away. Toutes choses sont devenues. Behold, all things are made new. Pou Satan avèk anj li yo trennen w avè yo nan lanfè. For Satan and his angel to take you to hell, Se ke pwovizyon le Seigneur fè pou ou, that means provision that God made for you, le salut, the salvation, ou refize. You refused it. Ou refize pran l. You refused to take it. Wè tout moun k ap mache nan lari a la. You see everyone that's walking in the world right now that is doing bad things, Tout moun k ap fè krim yo. People that are committing crimes. Jezi mouri pou tout, wi. Jesus died for them. Jezi mouri pou yo, wi. He died for them also. Se pa pou ou sèlman, non, li mouri pou yo tou. He didn't die only for you, he also died for them. Jezi mouri pou Izo, wi. He died for Izo. Ti Lapli, tout nèg yo. Jezi mouri pou yo. He died for all the gang members. Yo pral nan lanfè si yo pa repanti. They're gonna go to hell if they do not repent. Si yo kite yo mouri. If they die, Yo pa chanje lavi yo. And they don't change their life, Yo prale. They're gonna go to hell. Si pandan yo viv la, But while they're alive, m pa bezwen konn kantite sa yo te fè. I don't care about how many bad things they've done. Yo pase pa yon repantans tout bon. And they go through a repent. Ou mèt te fache ou touye yo apre. Yo prale. You can be mad and kill them after, they're gonna go to heaven because they repented. Kounye a, Now, lanfè a fèt pou Satan ak anj li yo. Hell is made for Satan and his angels. But everyone that is disobedient, that don't wanna follow the word, you're gonna go with them. Bon, mezanmi, jodi a la, èske nan sal sa gen moun ki pa ko konvèti? Beloved, in this assembly, are there any one of you that have not yet been converted? Is there a visitor with us that have not yet accepted Christ? Antouka, lanfè fèt pou Satan ak anj yo. Anj The dechi yo. devil, hell is made for Satan and his fallen angels. Sèl jan y ap trennen w avè l, The only way he can take you with him, si w pa janm fè lapè ak Kris. If you never made peace with Christ. Ou refize pwovizyon sali ki fèt pou ou. You refuse the salvation that was made for you. Èske tout moun wè vèsè yo, hein? Did everyone see the verses? Gon lòt bèl bagay m ap montre w. There's one beautiful thing I'm going to show you. Les croyants, The believers, an palan de nou, speaking of us, nou gen pou nou jije anj yo. We're going to judge these angels. Malgre yo di anj yo gen plis pouvwa, plis Even though that they say that the angels have more power and might than you, you see how the heaven made the thing? Nou gen pou nou jije anj yo. We will have to judge them. Se kon m ta di w, It's like I tell you, lè yon nèg di, oh, when a man say, "I am a man," Se kòt men Bondye pran l fè w. God take my rib to make you, to make you. Mwen m pote w pou 9 mwa. The woman can say, "I carried you for 9 months." Nou even. We are even. Bondye pa jwe non. God don't play. Li fè bagay yo pou nou ka antann nou. Zo kòt mwen ye, pe la. Eben, mwen menm pote w nan vant mwen pou 9 mwa, ti gason, pe la. Tèt chaje, mesye. Bagay yo pa jwèt non la. Fò nou tout viv ansanm, wi, fò nou viv ansanm. We need to live together. Hein? Eben, la, se yon bèl kesyon ou poze. The question is, when they say that no one knew, no one knows where Moses is buried, where his body is, doesn't his parents know? Ou wè kòman Labib ka fè w panse? You see how the Bible can make you think? Otan ke w ap tande, All the time you're listening, otan lespri w ap and your spirit is working. Konsènan Moyiz, m pral di w yon bagay. In regards to Moses, I'm going to say this. Ministè Moyiz tèlman konplike. The ministry of Moses is so complicated. Depi kote Moyiz resevwa apèl li, When he received his calling, Labib fè n konnen, the Bible makes us know, menm fanmi Moyiz, even his family, yo soufri. They suffered. Yo pa janm. Se ke se yon moun ki okipe ak Bondye. It's someone that is separated from them. Moyiz tèlman gen bagay sou kont li. Moses has so much responsibilities. Se yon neve Moyiz. It was one of his nephews, Jetwo. Jethro, Ki ba l yon konsèy. Bòpè Moyiz, dizon. Ki ba l yon konsèy. That gave him an advice. He said, Li di, monchè, ou pa bezwen pran tout pèp sa, pèp sa. You don't have to take this entire nation. It's so big, so great. Ou p ap ka dirije tout moun sa. You won't be able to lead all these people. Fè yo pa gwoup. Make groups of them. Mete yon moun sou tèt chak gwoup. And put a leader above them. Se sa k fè w wè legliz toujou kenbe prensip sa yo. This is why you see the church always keep the same principles. As a pastor, ou delege de gwoup, you delegate groups, you make groups. You do fellowship, you put a leader. Every group has a leader to help you. La, se lè Moyiz fin granmoun nèt, wi. It's after Moses became old. Jetwo ap pote fanmi Moyiz. Jethro was bringing his family vin fè konesans avè l. To come and meet him. Kounye a, So now, pou reponn a kesyon sè Anik la. To answer the question, Labib the Bible bay yon sèl enfòmasyon. Give one information. W ap li l pou nou, pas? Ou gentan genyen? Sa vle di, Moyiz sèlman rete, li, se kon m ta di w, ou ta di se yon disparisyon. It's like I would say, it's like he disappeared, but it's not. Se Lesenyè menm ki buried him. Se Bondye menm ki antere l. E Bondye konn poukisa l fè sa. And God know why he did it. Paske Moyiz se te yon nonm ki frajil. Because Moses was a man that was very fragile. Se pa san rezon Satan al dèyè kò a. It's not without reason that the devil went to look for the body. Bondye fè yon fason, paske Satan se yon anj li te ye, ki te Lisifè. The devil was an angel, he was a Lucifer. Èske li pa di anj yo konn tout bagay, yo pa omnisyan? Then he said that the angels know everything, but they were not omniscient, but he didn't know this. Now, konsènan fanmi close Moyiz, And concerning to his close family, madanm ak pitit, nou pa gen enfòmasyon. When it comes to his wife and children, they don't have the information. Men, li te gen fanmi. But he had family. Wi. Tande byen, wi. Ou konprann mwen, sè Annie? Konsènan madanm, pitit, kouzen, tonton, family, Labib pa ba nou detay sa yo. The Bible did not give us these details. Men Labib di konsa, But the Bible says, pa gen pèsonn ki konnen kote l antere. No one knows where he's buried. Sèl Letènèl. Only God. Satan, si Satan te konnen. Wi, lè w di sa, Satan fè tantativ. Sa vle di, li te konnen. Paske se sa k fè l fè tantativ. Men, Bondye pa kite sa rive. So, sa vle di, se si ke l te gen fanmi. It's true that he had family. He had kids. Li te gen sè. But, sa vle di ke gen anpil bagay. Moyiz viv lontan. Moses lived a long life. Ou pa konn konbyen moun ki gentan. So, sa vle di ke, ann nou rete nan limit Labib ban nou an. Men kanmenm, se fanmi. Ok, ann nou ale. Ok, kesyon m genyen an se, Eva, ok, kesyon m genyen an, stick with me, I'm gonna say it in English. Ou mèt degaje w. Ok. Ou t ap preche, right? Ou di konsa, zanj yo, yo pa menm jan avè nou, gen, yo pa ka marye, yo pa ka renmen jan nou renmen, yo toujou rete nan prezans Bondye, yo toujou ap bay Bondye glwa. So, lè w di sa, ou ka konkli, fè yon konklizyon ke gen emosyon zanj yo pa genyen. Tankou, m ta di, tankou love, jalouzi, emosyon nou genyen, ke zanj yo, yo menm yo pa genyen. La ou di konsa, si yon zanj fè yon peche, li al nan lanfè. Ki tip de peche pou yon zanj ta fè? Si peche sa, si ke nou menm kòm imen, se emosyon ki fè nou fè peche. Si yo pa gen emosyon sa yo, ki peche ke yo ka fè? Kisa k fè yo peche? Si yo toujou nan prezans Bondye, yo toujou ap priye, kisa k fè yo fè peche? How can an angel sin if they are always in the presence of God, if they do not have the qualities of love and hate and the things that us human have? What kind of sin can they commit for God to cast them down if they are already always in the presence of God and worshiping Him? Byeneme, m pral di w yon ti bagay. I'm going to tell you something, beloved. N ap delivre, wi. We're going to be delivered. Paske depi w wè lòm nan rive nan yon degre, If you see men in that level, lespri l kòmanse ap travay sou les their affaires de spirit Dieu. starts working in the things of God. Ou konn sa k fè pastè yo alèz konsa? Do you know why the pastors are comfortable? Jiskaske lè yo jwenn yon mikwo, se ranse yo ranse. Till they get a mic and they talk Yon pèp ki nonsense. chita devan yo k zonbi. Because they have people that are sitting in front of them, they act like zombies. Pèp la pa vin pou l aprann. They don't come to learn. Bon, pou m vin preche la, For me to come preach here, m ap pale w de zanj. and I'm talking to you about angels. Pou m prepare yon dokiman ba ou gen For me to 14 prepare a document that has 14 points. Tout gen vèsè anba yo. They all have verses under them. Se konsa m leve maten an m parèt la? Did I just wake up like this this morning and come before you? Sa vle di m leve maten an la m parèt la? That means I got up this morning and came here? Ki kote m te gentan jwenn tout bagay sa yo la? Where did I get all these from? Men si se preche m ap vin preche, papa. But if I come to preach, M pa bezwen prepare, non. I do not need to be prepared. M ka parèt la. I can come here. M tèlman pwofesyonèl nan sa m ap fè a. I'm such a professional in what I'm doing. M rale yon grenn vèsè. I pick out one verse M di w sa m vle avè l, wi. and I say whatever I want with it. Dayè, ou pa ka pale. And you can't speak. M gen dwa di w sa m pito, ou pa ka pale. I could tell you whatever I want. You can't speak because I'm preaching. They say when someone is preaching, you do not speak. Lè m fin ale, w a plenn. When I leave, you'll complain. Ou wè sa k ap fèt la? You see what's happening now? Lespri Bondye kòmanse ap travay nan entèlijans. It's the Spirit of God that's starting to work in your intelligence. Ou wè si tout asanble If all assembly t ap poze pastè kesyon, was asking pastors questions, t ap gen few pastè. There will be a few pastors left. Moun ke Bondye rele yo t ap rete. People that God called that would be left. Paske kounye a, yon pastè t ap oblije ret nan liv li toutan. So, because now a pastor would have to stay in his book all the time. Antre nan ofis mwen pou wè. Go in my office. Liv m achte ak tout kòb mwen. I buy books with all my money. Konesans se pa nan liv yo ye? Is it knowledge in books? Antre nan yon kabinè avoka, ou pa wè yon bann liv? Go to a lawyer's office, you see a lot of books. Antre nan biwo yon doktè, ou pa wè yon bann liv? Go to a doctor's office, you see a lot of books. Kòman fè lè w antre nan biwo yon pastè, se basket ofrann yo sèlman? Why is it when you go to a pastor's office, you only see offering basket? Non, fò w jwenn liv. No, you need to find books also. Se nan liv pou fè rechèch. You need to do your research in books. Epi menm lè w fè rechèch nan liv, Even though you're doing researches in books, avèk koze pastè a, l vin konplike. With the word of the pastor, it become complicated. M ap li yon liv la. I might be reading a book now. Fò m enspire. I have to be inspired. Paske liv m ap li a, Because the book that I'm reading, gen dwa se yon Temwen Jewova ki ekri l. It might be written by a Jehovah Witness. Si Bondye pa ban m vizyon pou m wè sa, se If God does not give me the vision to see that it was written by a Jehovah's Witness, M ap pote tout ba w. I'm going to bring them to you. E gen liv se Advantis ki ekri l. Because there are books that are made by Gen liv se Mòmon ki ekri l. Mormon read them. Tout ap pale de Jezi. All of them are speaking about Jesus Nan fason pa yo. In their ways. Malgre sa, fò m konn ki liv pou m achte. Even though I need to know what books and I need to purchase. Menm Bib, byenneme. Even Bible. Gen de kretyen ki vin legliz la, There are Christians that bring a certain Bibles to church. Se tèlman gen bagay pou fè. That it's because you have so much things to do. M te dwe pran Bib sa nan men w. I should take that Bible from you Pou m te ba w yon lòt Bib. and give you a different one. Gen Bib ki pa bon, non. There are Bibles that are not good. Gen Bib menm keyword nan vèsè a, yo There are Bible, even keywords in the verse, they took it out. Even the words that are more important, they took it out. Tèlman Satan ap fè magouy, wi. It's because the devil's at work. They remove the keywords. Gen moun k ap vin legliz, ou wè moun nan ap antre legliz nan men, ou wè Bib li make Le Monde Nouveau. You see that their Bible says the New World. Paske l wè do ba la make Bible. Because they see the back says Bib. Men l pa konn sa Le Monde Nouveau a ye. But they do not know what the New World means. Le Monde Nouveau a vle di Bib Temwen Jewova. That is a Jehovah Witness Bible when it says the New World. So, lè w ap li nan liv Temwen Jewova, When you're reading from a Jehovah Witness's Bible, lè King James di w, Jezi di, Le Père et moi, nous sommes un. When King James says the Son and I are one, Temwen Jewova di, Le Père et moi, nous sommes unis. Jehovah Witness says the Father and I are united. Un ak ini pa menm. One and united is not the same. M ka ini a Bianca, m pa I could be united with Bianca, but we're not one. Wè, yo trike bagay la. They trick it. Ou konnen pou konnen. You need to know. Anj yo peche. The angels sin. Kont kiyès? Against who? Kont bon? Against God. Paske Bondye kreye yo. Because God created them. Li ba yo règleman. He gave them orders. Kounye a, lè w ap pale de emosyon. So now when you're talking about emotions, Wi, yo gen emosyon. Yes, they have emotions. Kote yo jwenn anbisyon an? Where did they get pride from? Ògèy la, kote yo jwenn? Where did they get ambition and pride from? Ou vle Bondye. Sa se yon emosyon, wi. It is an emotion. Lisifè vin emosyonèl. Lucifer became emotional. Tèlman l wo. Because he was so high. Tèlman l bo. He was so beautiful. Tèlman l gen konesans. He has so much beauty. Tèlman l gen pouvwa. He has so much knowledge and power. Li vin ògeye. He became prideful. Li di l vle chita. He said that he wanted to sit on the throne. Sur la sainte montagne de Dieu. On the saint mountain. Sa se ògèy. This is pride. Se yon emosyon. It is an emotion. Bondye pran sanksyon. God takes sanction against him. So, lè w ap pale de emosyon, gen diferan emosyon. There are different type of emotion when we speak about emotion. E lòm, In man, nou fèt twa pati. We are made of three parts. Kò, Body, am, soul, lespri. And spirit. Le centre de l'émotion de l'homme, c'est son âme. The center of emotion of man is his soul. Se a nanm mwen m renmen. It's with my soul that I love. Se a nanm mwen m rayi. It's with my soul that I hate. Lè m kontan, se nanm mwen. When I'm happy, it's my soul. Lè m tris, se nanm mwen. When I'm sad, it's my soul. Nanm mwen se sant emosyon. My soul is the center of emotions. Nan mitan tout moun ki la, gon moun ou renmen. When you see in the middle of all these people, there's one person that you love, it's your soul. Se sa fè kretyen gon ti chan l chante, l di, That is why Mon âme est attachée à toi. Se there's a song that said, my soul is attached to the soul of God. Sa vle di, èske anj yo gen nanm? That means the angels have soul. Tande. Anj yo? The angels. Tande, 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 tande. Tande, tande, tande. Sa n ap etidye la? Nati. What are we studying? The nature. Nature. Position. Position. Nombre. Numbers. Et demeure. And their abode. Nou konnen ke anj yo pa gon kò. We know that the angels does not have a body. Ki sanblab avèk lèzòm. That resemble those of men. Men anj lan, But the angel, li gen pouvwa, they have power. Li gen pwisans. It has might. Li resevwa lòd. They receive orders. Li egzekite lòd. They execute orders. Lè yo voye l ale. When they send him, he goes. Lè l rive l pale. When he gets there, he speaks. Enben, se kòm ta di w, jan Yannick di w la, se yon mistè. Men, It is a mystery. Sèl bagay ki diferansye nou, yo pa gon kò. But the only difference is they do not have a body. Fèt de chè e os tankou nou. That is made of flesh and os like me. But they are a being. Yo se yon kreyati. Being ki kreye. Lè yo di w li They are created beings. When they say se kreyati. Sa k fè w se yon being? Why are you a creature? Ou gen kò, am, espri. It's because you have body, soul, and spirit. Anj lan sèlman, lè anj lan parèt sou ou, ou wè l. When the angel comes before you, you see him. Sa vle di li gon aparans ki That means he has an appearance that makes you see him. Li pa menm jan ak kò pa m nan. It's not the same as my body. Men gon aparisyon l fè ki sou yon fòm. But it comes in a form. M pa rele l kò paske se mwen ki gen kò. I don't call it body because it is me that has a body. But it's a presentation. Se sa k fè Labib rele l yon being. That is why they call him creature. Why am I a creature? M gen kò, am, espri. I have body, soul, and spirit. Pou Michael, Mikael, For al goumen angel ak Michael Satan. to go fight with the devil Pou kò for the body of Moses. Moyiz, fò l gen konesans. He needs to have knowledge. Fò l konprann misyon an. He needs to understand the mission. E l konnen ke l pa gen dwa And he knows that he does not have the right to give judgment. Se Bondye ki lage w atè. It is God that cast you down. It's God that can sanction against you. It is God that has to take over Mwen, m ap ret nan limit mwen. Me, I'm gonna stay in my limits. Sa vle di ke That means emosyon an, se ke the emotion, si w ka peche, if you can sin, se ke w emosyonèl. It's because you're emotional. Anpil fwa lè lòm peche, se yon emosyon. A lot of time when men sin, it's because of emotion. Se yon emosyon. It is an emotion. Se yon sansasyon. It is a sensation. Se yon feeling. It is a sensation. Ki tèlman travay. That has been worked up so much. M akonpli dezi a. And accomplish the desire. Sa vle di lòm ki chita la. That means man that is sitting here. Se sa k fè Labib rete w, Labib di w ou se yon am vivant. That is why the Bible says you are a living being. Ou se yon am vivant. You are a living being. Ou wè pou dat nou chita n ap pale la? Till all time we've been sitting here. Se pa yon kominikasyon k ap fèt ant kò avèk kò. It is not a communication that's happening between body and body. Se nanm a lespri k ap travay. It is soul and spirit that's at work. Se sa k fè depi lespri w kite kò w, se That is why if the sèkèy tou dwat. Once your spirit leaves your body, you're dead in a casket. Ou konn sa k fè w chita la? You know why you're sitting here? Se lespri k nan ou. It is because the spirit is in you. Se lespri ki vivifye. It is the spirit that makes you alive. La chair ne sert à rien. So, Cappuccino. Pacino. Tèlman m renmen cappuccino, wi. Pachuco. Èske ou konprann? Èske plizoumwen m pase la? Ok, sa vle di, se si, si yo ka peche, se yon emosyon k fè sa. Pa vre, byenneme? M gen kesyon la, wi. Enben, se sa l ye, wi. Byenneme, m ap di nou yon ti bagay tou. M pa gen repons tout kesyon non. I do not have answer for every question. Kesyon m pa konnen an, m ap di w m ap pote l dimanch, wi. The question I do not have an answer for, I'm gonna bring you an answer next Sunday. Mark. Ale la. So, mwen bezwen esplikasyon sou de vèsè. Jòb premye vèsè 7, right? Si Jan? Non, Jòb. Ok. Jòb premye vèsè 7. Sa l di? Ok. Se li ki ekri la? L'Éternel dit à Satan. Et Satan répondit à l'Éternel. La ankò, ou jwenn yon repons nan kesyon nan? Ou wè l ka kominike. Li ka kominike. Wi. Bondye pale avè l, li pale avè l. Wè, ann avan. Dezyèm vèsè a se Jòb chapit 2, vèsè 15. Non, e vèsè 7 la, sa w avè l. So, konsènan si Bondye voye l anba, right? Si se ke li di konsa, nan chapit 2 a, se konsa Satan te deside pou l kominike pèp la avèk. Oh, les fils de Dieu vinrent se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. Kòman yo fè pa ka prezante a? So, ah, li, enben, anba, anba vle di, li pa nan syèl la ankò, li pa sou tè a tou, men li nan lespas. L ap flannen. Les fils de Dieu, la, Satan vint aussi au milieu d'eux. La, li vini an espri. Se kon m ta di w, tande byen, byenneme. Nou gen dwa legliz la. We can be in the church Bagay serye ap regle. Epi and doing important things. Satan jwenn mwayen l enfiltre, l ap fè afè pa l tou. And the devil find a way to infiltrate it between us. Is he not in the middle? Can you see him? La, li gentan antre nan yon moun pou l fè koze. Right there, he already possessed someone to do whatever he wants. But in that case, Les fils de Dieu prezante, li the Son of God represented, that means he came also as an accuser. Li vini kòm yon akizatè, li vin pote plent. He came as an accuser to bring complaint. It is every day that he does it. Ou te konn sa? Did you know this? Ou konn kanpe devan Bondye, ou ajenou, manti w sou tèt ou, ap priye. You can be before God on your knees and praying before God. Epi gen kèk vye peche, vye bagay ke w And there's old sin that you did, things you said. Epi Satan parèt pou l akize w devan Bondye. And the devil come before God to accuse you. Ou menm ou devan Bondye, ou pa wè l. You before God, you don't see the devil, but you're praying. But he come to accuse you before God. Di Bondye pa koute l. Men gras a Dye, koze m ak Bondye pa konsène l. But thanks to God, my words between me and God does not concern Lè l him. vini la, li vini an espri l prezan. In that case, he came before God in spirit to accuse Job. E sa k fè lè l parèt, piske l pa t dwe la. So when he came before God, saying he was not supposed to be here, God asked him, "Where do you come from?" Kote se sa k fè, si pa egzanp nou nan yon jèn, For example, if we're in a fasting prayer oubyen nan yon vèy de nwit, or a night of prayer, ki vini nan mitan nou, epi li and someone come before us, li ajite ak yon move espri. And they manifested that by an evil spirit. Kounye a move espri a ap ajite l. Now the evil spirit is moving. Pa gen plezantri non la. Depi gen gason nan sal la. If there's men in the assembly, Se fonse sou li, wi. It's put hands on him. Leve l frape atè, mare l, wi. Mare l, wi. It's tie him down. Depi gen kòd pit la, mare sa. It's tie him down. Paske espri ki anime l la. Because the spirit that is in them, Se kò a l bezwen pou l fè mouvman. They need the body to do movement. So depi nou mare kò a. So once we tie the body down, Espri a pa santi l ka bouje. The spirit can no longer move. Li pa ka fè anyen. They can't do anything. Epi l soti. So it has to leave. E sa k fè lè w di moun nan, ki kote w soti? That is why when they say, "Where do you come from?" Se Okap m prale, se tèl kote yo voye m. They will tell you they're coming from somewhere. It is the spirit that is speaking. Ok, sè m, kote, kote, kote. Ok, sè m, ok. Wi, konsènan Labib di ke zanj yo se anvwaye de Dye, wi. Misyonè, wi. Misyonè, wi. Mesaje. Wi. Mwen bezwen klè sou sa, paske gen yon dirijan nan legliz mwen ki te di, lontan, zanj yo te konn desann sot nan syèl la vin ansent fi. E li menm di, zanj yo gen anpil pitit sou tè a. Alelouya. M bezwen klè sou sa. All right. Ok. Ou wè kesyon sa? Fò ti tann mwen la, fò ti tann mwen la, tann mwen, fò ti tann mwen la. Ou wè kesyon poze la, sè m? M debat li a legliz la deja. M debat li a legliz la deja. Gade. Tande byen, tande byen, tande byen. Okay. The question is, Les anges de Dieu the angels of God, vint auprès les fils des hommes. They came before the son of man. Ou wè gen kesyon moun poze w? See, there are questions that people ask of you. Si w pa gen tan pou reponn li, pa reponn li ditou. If you don't have time to answer the question, don't answer it at all. Paske tout sa m reponn ou la nan short tan, Because everything I answer to you in a short time, it's only gonna mess with you. I'm just gonna give you more problem. Do you know why? Se tout yon teyoloji li ye. It is theology. M pwomèt ou, sè m, m ap vin a etid la. I promise you, sister, I'm gonna bring the study before you. Paske pa gen anyen m pral di w la k ap satisfè w. Because there's nothing I'm gonna say to you that will satisfy you. It will have to be verse after verse. Si legliz la chonje, m regle koze sa deja. Sè Kam ou chonje, m regle koze sa deja. Paske lè m t ap pale de sa, sè Kam di se yon bagay ki t ap twouble lespri l lontan. Epi, m te vin ap pale de sa. Wè? Les fils de Dieu The son of man. Vient des fils des hommes. Tèm fils de Dieu, fils des hommes sa, se yon pakèt afè. Ok? Sè m, ou chonje sa m di w? Sister pa m, ou chonje sa m di w? M ap vin a sa. E se sa k fè yo vin fè des enfants ki vin des géants. Yo rele yo les Néphilim. E se yonn nan rezon Bondye voye delij. Paske gwoup moun sa yo pa ta ka kontinye peple. On koabitasyon ant anj. Bagay mistik nèt. Ok, n ap pale de sa aprè. M ap kite sa apa. Ok. Kiyès ki te gen yon pawòl? M te gen yon kesyon, wi. E menm jan w t ap di ke Jezi ranpòte laviktwa lè ke Jezi mouri e sou lakwa, e ke l di, t ap pale li pase 3 jou nan lanfè. E m ap gade 1 Pyè. Kote l pase 3 jou? Pa nan lanfè non, pase nan lamò, pa nan lanfè, pa nan lanfè. L al preche a moun ki te mouri sa yo. Mèsi pou koreksyon. Ki kote l al preche? Nan, ban m li l, 1 Pyè 3, 1 Pyè 3, 1 Pyè 3, m ap gade 1 Pyè 3, li pa al nan lanfè. Mèsi pou koreksyon. 1 Pyè 3, vèsè 18, 19, 20. M te bezwen yon eklèsisman de 3 jou sa yo ke Jezi te pase e a moun sa yo ke l t al preche. La ankò, Poukisa m bezwen eklèsisman sa a? Paske moun sa yo, nou pa janm gen konviksyon si moun sa yo sove oubyen yo pa sove. N ap pale de Kayen, n ap pale de moun de Sodòm Gomò, n ap pale de pitit Lòt, non, Moab yo a Moamit yo. Paske, m ap li l pou ou. So li di, vèsè 17, car il faut mieux souffrir si telle est la volonté de Dieu en faisant le bien qu'en faisant le mal. Vèsè 18, 1 Pierre 3, vèsè 18, Christ aussi a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour les injustes, afin de nous amener à Dieu, ayant été mis à mort quant à la chair. Trè byen, wi. Ayant été mis à mort quant à la chair. Mais ayant été rendu vivant quant à l'esprit. Wè la, si w rate de bagay sa yo, ou pati. Wè, Labib pa nan jwèt avè w. Ayant été mis à mort quant à la chair. Being put to death in the flesh. Sa vle di se Jezi mouri krisifye, la chair. Yeah. I mean, he died in flesh. Ayant été vivant quant à l'esprit. But made alive in the spirit. Lè Jezi sou kwa a, That means when Jesus was on the cross, when he was going to die, he said, "Father, I release my spirit in your hand." Depi espri a al jwenn Bondye, When the spirit goes to God, that's it. Se menm jan, lè w mouri, It is the same when you die. Depi lespri w al jwenn Bondye, If your spirit goes to pa gen anyen yo ka fè ak kò w. There's nothing they can do with your body. Lespri w al jwenn Bondye. Your spirit goes to God. So, il a été mis à mort quant à la chair, rendu He was made dead in flesh, but made alive in the Maintenant, continuez la chose. Dans lequel aussi il est allé prêcher aux esprits en prison. Kounye a, quand il est allé prêcher aux esprits en prison, in which he went and proclaimed to the spirit in prison. Quant à la chair oubyen quant à l'esprit? Quant à la chair. Tande, tande, tande. Quand il est allé prêcher aux esprits en prison, se sa chè a k ale oubyen lespri? Sa chè a ka fè? C'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert à rien. Sa vle di, ou vle di m, Jezi mouri kounye a, li di, mwen remèt mon esprit entre tes mains. Lespri l monte, al chita à la droite de son Père, à l'instant même. Epi menm moman an pou l desann nan lèzabim al preche. So, what's going on here? Ou wè pati sa a? Anpil moun messed up ladan l. Anpil predikasyon bay ke Jezi, aprè lamò, li desann dan labim, l al preche. A lot of people believe that after day, he goes in hell and preach. An nou fon lojik. Let us do this. Si yon moun nan tout tan sa levanjil ap preche, pwofèt yo preche, tout moun preche. In all this time, Jezi vini an pèsòn, li preche. Jesus came in flesh and he preached. Ou pa resevwa lapawòl. And you don't receive the word. Kounye a ou mouri. So now you die. Kounye a pou Jezi pati dèyè w jous nan jous kote For him to go to you in hell? Depi w mouri, ou mouri nèt. Once you die, you die. Pa gen rapò, depi w mouri, ou pa gen tan regle afè w ak Lesenyè, ou la nèt. There's nothing else. If you haven't made peace with God, you die, you done. De ki espri ke y ap pale nan vèsè sa a? Ah. Sa vle di, on parle de Noé. Il est allé prêcher. Quand Noé prêchait, il avait sur lui, écoutez, écoutez, écoutez. Il avait sur lui, quand Noé prêchait avant le déluge, il avait sur lui l'esprit de Jésus. Se Sentespri ki lalimè, ki mande pou tout moun It is the Spirit of God that asks everyone to repent. Lach ke Noye t ap pale yo a, se te yon tip de Kris. The ark that Noah was talking about was a figure of speech speaking about Jesus. Sa vle di ke That means tout moun ki mouri nan delij la, everyone that died during the flood, pa gen youn ki gen eskiz. No one, not one of them has excuse. Si yo ta di nou pa t gentan tande levanjil, If they say we didn't hear about the gospel, Lespri Jezi ki te sou Noye a ap demanti yo. The Spirit of God that was on Noah will tell them they lied. Noah preached. Noye preche. Noah preached. Wè? Tout moun sa yo pa t aksepte. All of them, they did not accept. They died in the flood. Alò, e sa k fè yo di w mò kanta lachè, That is why they say died dead in the flesh, but made alive in the spirit. Parce que l'esprit de Jésus n'a jamais été mort. Because the spirit of Jesus was never dead. L'esprit de Jésus était depuis le commencement. The spirit of Jesus was from the beginning till the end. Sa vle di, That means, moun ki mouri nan delij yo pa gen eskiz. Those that died in the flood, they do not have excuse because Jesus preached to them. Atravè Noe. Preached them through Noah. Wow. Okay. E sa k fè tèks la, pou nou pa konfize ditou, vivan. For us not to confuse the text, it says, Quant à la chair, To put that in the flesh, pou pa panse se kò a ki te desann al preche. For you not to think it was the body that went down to preach. Because the flesh means nothing. Il a été mis à mort quant à la chair. He was put to death in flesh. Epi, but made alive in spirit. Sa vle di, Jezi That means Jesus, te patisipe dan la kreyasyon. He participated in creation. Li te. He was present. Sa vle di, ban m di w yon bagay. Paske li di sa, e nan vèsè 20 an. Qu'autrefois, ayant été incrédules, lorsque la patience de Dieu se prolongeait aux jours de Noé, pendant la construction de l'arche, dans laquelle un petit nombre de personnes, c'est-à-dire huit, furent sauvées à travers l'eau. Vwala. Tande byen. Sa ankò, se yon kesyon m ka tounen sou li ankò. This is another question I can come back to. Pou nou ka pi solid sou sa. For us to be more clear. Paske Noé était animé de l'esprit de Christ. Because Noah was animated by the Spirit of Christ. Kan Noé resevwa lòd de bâtir l'arche, When Noah received the order to build the ark, li kòmanse konstriksyon sou tèt yon mòn. He started the construction on the top of a mountain. Ki pa t jis lòm pa t ka konprann, yo te pase l anba betiz poutèt sa. Men could not understand why he wanted to do this. They laughed at him. Last question. Ok, pas. So, ou t ap di ke les anges sont des êtres, m ka di, sont des êtres spirituels. E ou di ke les anges déchus, yo nan les lieux célestes, e y ap chèche des vaisseaux pou yo posede, tankou si yon moun posede pa yon demon. Èske menm jan tou yon zanj dechu ka posede yon moun, èske zanj Bondye ka manifeste l nan yon moun tou? Ok. The same way an evil, like a fallen angel can possess a body, can also an angel of God possess a body? Ou wè li? Sa yo se gwo bout tonton kesyon k ap poze la. These are big questions. Se pa pou yon pastè leve kouri, lage mikwo atè. It's something for a pastor to run away. Sa vle di frè a di w konsa. He said, Si anj dechi yo if the fallen angels ki nan atmosfè la, y ap chache yon kò pou y that are in the celestial space, they're looking for a body to possess. Lòt anj ki pa t peche yo. What about the angels that are in heaven? Èske yo ka antre nan mwen tou? Can they also possess me? Pou yo fè m travay. To make me work. Ay, gwo bout tonton kesyon. Le terme ange déchu. The word fallen angels. Se li menm pou swiv. This is what you need to follow. Fallen angels. You see a fallen angel when he's falling? Li kowonpi nati li. Se sa That means he's corrupted his nature. Il a corrompu sa sagesse. Kounye a l vin devni yon espri mechan. So now he became an evil spirit. Se sa k fè Labib rele yo les esprits méchants. That is why the Bible call them evil spirits. Kounye a, piske se yon espri mechan. So say he is a evil spirit. Li pa sou kòmandman Bondye ankò. He's no longer under God's order. Kounye a, e vyolans, dezòd nèt l ap fè. Now he's going to do everything that's bad. Se nòmal li pa gen men, li pa gen pye, yo pa t kreye l pou sa. So it is right for him to not, he doesn't have hands or body or feet. Si l jwenn yon zam, li pa gen men pou l kenbe l. If he's found a rifle, he's not gonna, he's gonna possess you for you to hold on to the, Ou pa wè twa ka moun ki fin fè krim sa yo, kou yo fin yo tiye tèt yo? Don't you see after the people commit crimes, Sèl ti gason 14 an lòt jou la k pa tiye tèt li. They kill themselves. Only the 14-year-old that didn't kill himself. Pou w fè yon seri de bagay, fò w posede. For you to commit certain crimes, you have to be possessed. Men espri k posede w la, But the spirit that possess you, depi l fin fè w fè sa w fè a, once they're done doing the act, they leave. Kounye a ou menm ak konsyans ou, So now you with your own conscience, you're looking at what you've done. Ou wè konbyen tan prizon ou pral pran, ki mizè ou pral pase, ou tou tiye tèt ou, monchè. And then you kill yourself. Sa vle di, Dave, anj ki rete sou zòd syèl la. So that means the angels that are under God's order, they know they are messengers. Se Lespri Bondye ki pou abite moun. It is only the Spirit of God that can possess someone. Èske w konprann? Se mesaje yo ye. They are messengers. Sa vle di, t ap toujou gen gwo konfli ant Joseph ak Mari. There will always be conflict between Joseph and Mary. Se sa k fè gen bagay ki pase nan legliz, Because that is why there are certain things that happen in church. It's only the Spirit of God that can clarify it. There are things that happen between husband and wife. It's only the Spirit of God that can clarify it. Paske lè Mari ansent. Because when Mary got pregnant, Mezanmi, ou fiyanse a yon fi, epi l ansent. For you to be engaged to a woman and now she's pregnant. Vant li monte. Epi l di w konsa, e And then she said, Lespri k fè l sa. I'm impregnated by the Spirit of God. Bon, Jack Jean Claude, menm si nou kwè nan Bondye, nou t ap, nou, So now, even if we believe in God, we will be mad. Nou t ap move tou. Nou t ap di madanm nou menm bagay Joseph te di Mari a. We will say the same thing to our wife, the same thing Joseph said to Mary. Oh, vant ou monte. You pregnant? Ou di, Lespri k fè w sa? And then you say it's by the Spirit of God? Enben, se sa k fè nèg yo bay yon blag, yo di, te gon jèn, yon fi gwo vant, epi y ap chante. Se gade m gade m wè m konsa, fi a rete la. Se gade m gade m wè m konsa. Te gen yon nèg anndan k pa konvèti, l di, ou odasye. Sa di, gade w. Gade w, gade w konsa, ou menm. Alò la, Dave, se toutafè nòmal. It is normal. Anj yo se mesa. The angels are messengers. Sa k pa dechi yo, yo rete Those that are not fallen, they stay as messengers. Yo anvwaye yo pou de travay espesyal. They send them for special works. All right? Amen. Legliz, èske w la? Rès pati a nan men w, tande? Amen. Wè, rès pati a nan men w. Kisa rès pati a di? Lòm te wè lanj yo, lèzòm te wè lèzanj on fwa sèlman. Li di, yo pale de konbyen anj ki genyen. Angels are sometimes seen by men, the Anj numbers yo of tèlman angels. anpil, yo pa ka kontwole, yo The Bible said they are inonbrab. Ce sont innumerable des myriades. angels. Lè yo di w les myriades, ou pa konn konbe chif When they ki say fè yon myriad, myriad. you don't know what number that is. Wè? Epi, demè anj yo, kote And anj in yo the abode of rete? angels in heaven. Anj yo rete nan syèl. Sa vle di, de twa ti pwen yo, depi w li vèsè a, w ap wè anj yo se nan syèl yo rete, w ap wè anj yo se yon miryad yo ye, sa vle di miryad ou pa ka kontwole l, epi w ap wè. Sa vle di ke If you read the references, you konsènan will see. lèzanj, In vous regards to avez the tout. angels, you have Kounye a, m gen everything. de bagay pou m fè la. So now I have two things to do. Kesyon sèvant nou pa dèyè a, pou nou The retounen sou question for the afè sister in the back, les fils de Dieu vers les fils des hommes nan, pou m byen eklèsi sa pou ou. To clarify it for her with the word. Tèm yo pa konsa. Epi sa frè Eduardo t ap pale a la, se pa Jezi ki te desann nan anba latè aprè l fin mouri l al preche. Vol direct à la droite de son père. Wè, pandan w vivan la, patnè. See, while you alive, Pa met nan tèt ou lè w fin mouri. Don't put in your mind after you die. Gon bagay, gon levanjil li pral preche anba tè. There's a gospel that's going to be given on the earth. Pa gen bagay konsa pyès. There's no such thing. Se pandan w vivan pou regle sa. It's while you're alive to take care of it. Oh, bon, Jezi fin pran tout soufrans sa. After he's done suffering, Tout imilyasyon sa. Humiliated. Li mache li menm pèsonèlman, li preche. He walked personally and preached about the Li di w, gospel. "Venez à moi." And he tell you, "Come to me." Malgre l ap mouri, se pou ou l ap mouri. Even though he was dying, he was dying for you. Kounye a, ou pase l anba betiz, ou krache sou li, ou fè tout You made fun of him, you spat in his face, you did everything to him. Pou l resisite, premye bagay li fè, l desann For him not to be risen for the dead, for him to go back down and to preach again. Pa gen bagay konsa, monchè. There's no such thing. Se predikasyon sa, se Noé avèk lespri de Jésus. This preaching was done by Noah with the Spirit of God. Do you know why it's important? Moun ki te mouri nan delij yo. Those that died during the flood, Yo gen tout dwa pou di yo pa t tande levanjil. They have the right to say they didn't hear about the gospel. Yo gen tout dwa pou di yo pa t tande levanjil. They have all right to say they didn't hear about the gospel. Men Noé ap demanti. But Noah will say you lied. E sa k fè anvan delij la kòmanse, Noé pre. That is why before the flood, Tout tan lapli ap tonbe, Noé ap pre. It was raining, he was still preaching. Lapli ap tonbe, Noé ap pre. It was raining, he was still preaching. Lòm pa janm chanje, l ret menm jan. Men never change, they say the same. It's when they see with their eyes, that's when they believe. Dlo kòmanse rive nan tou nen yo. It's when they started drowning. Menm tonton Noé pa kwè. Even his uncle did not believe. Moke yo moke l. Men sa m renmen ak Bondye. But what I love about God, Lè Noé fèmen pòt lach la, when he closed the door of the ark, Labib di m Bondye pran kle a. The Bible said that God took the keys. Kounye a ou mèt vin ap di Noé se tonton w wi, men tonton ap mouri. Noé The uncle said, Noah, it is me, your uncle. Kle a pa nan men m. Noah said, there's nothing I can do for you. The keys are not in my hands. Wè, se sa. Yo pa gen eskiz. There's no excuse. N ap vin sou sa tou pou nou fè l pi klè pou We're also going to go back to this verse to clarify it for you. Se pa de predikatè k moute sou chè. There's many, ki messed up nan chapit sa. There's many pastors that goes and mess this verse. E sa k fè li enpòtan pou nou etidye lapawòl. That is why it is important to study the word. Paske Labib delika anpil. Because the Bible is very delicate. Se tankou dimanch lan. That is why last Sunday, Papa pa konnen. The Father doesn't know. The angels don't know. Jezi pa konnen. Even the Son doesn't know. Li fasil pou mande tèt ou kòman Jezi fè pa konnen. It is easy for you to ask, how can Jesus not know? Li nòmal. It is normal. Gon seri de tèks ki reyèlman konfliktyèl. There's few church verses that are very conflicting. Mè kounye a m kontan. So now I am happy. Gen kesyon. There are questions. Fò al pale de legliz ou, byeneme. You need to go talk about your church. Fò al pale de legliz ou. You need to go speak about your church. Lapawòl ap preche, m ap poze kesyon. They are preaching and you're asking question on a Sunday morning. Sa se yon pèp ki sove. This is a saved people, nation. Jan w pa renmen pale, m ap vin tande w nan zòrèy. Yo di anj yo, yo peche. Èske yo pral nan lanfè ansanm avèk nou, nou moun ki peche menm jan ansanm avèk yo a? Èske y ap wè anj sa yo nan lanfè an ansanm avèk yo, kote yo ye a? Anj yo peche, yo pral nan lanfè. Ok? Yo peche, yo pral nan lanfè. Fòk gen jijman pou yo. Men èske moun ki nan lanfè a tou yo menm, èske y ap kapab wè zanj sa yo? Ok. Èske moun ki nan lanfè yo, èske y ap wè, èske y ap wè anj sa yo? Hein? Men sa pou nou konnen. Anj ki te chèf la k peche a, li te rele Lisifè, pa vre? The angel that was the highest grade that sinned, his name was Lucifer. Li te yon anj. Kounye a non l chanje. Since he became a fallen angel, his name changed. Li gen dwa toujou gen aparans yon anj. He can still have the resemblance of an angel, but he is a fallen angel. Kounye a non l se Satan. So now his name is Satan. Ok? Non l se Satan. His name is Satan. Kounye a, il est le dieu de ce siècle. So now he is the God of this century. Li fòme wayòm li k rele wayòm Satan. He built his kingdom that is called the kingdom of Satan. By the way, gen de wayòm. He had two king. There's two kingdoms. Le royaume de Dieu. Yeah, there's a kingdom of God ki anwo, le royaume de that is in heaven, k ap mennen sou tè a. And the kingdom of Satan that is on earth. So sa vle di, That means, depi kote yo peche, from the time they sin, M sot li vèsè avè w. I read the verse earlier. Bondye jete yo. God cast them down. Li lage yo nan labim. He threw them in the Hades. M te di w, lanfè a prepare pou Satan e pou ses anges. I told you that hell was created for Satan and all those angels that were with them. Pou Satan mennen m nan lanfè avè l, fò m se disip li. For Satan to take me to hell with him, I have to be his disciple. Pou Satan mennen m nan lanfè avè l, fò m se sèvant li. For him to take me to hell with him, I have to be his servant. Menm jan. The same way, Jezi, Jesus, lè l ap vini, when he is coming, m ap wè l. I will see him. Moun Satan yo ap wè l tou, wi. The people of Satan will see him also. Men yon sèl bagay. But one thing is, lè m wè Jezi, when I see Jesus, se yon akolad, se yon lanmou. It is a love, it is a hug. Men lè m wè Satan, But when I see Satan, se yon dragon k ap vle manje m met sou li ankò. It is a dragon that's going to come to eat me. Because he's going to be so bad. L ap firye. Li menm fin entwodui w nan erè. After he's putting you in bad mood, he's going to come to. Ou pral avè l. You're going to go with him. W ap avè l, w ap wè l. You're going to be with him. You're going to see him. Lè yo di w, lè Labib ap pale w de dragon sa. When the Bible is talking about this dragon, E pa blag non, byeneme. Byeneme, m pwomèt ou. I promise you, beloved. Depi se bagay ki difisil nan Labib. Things that are difficult in the Bible. Konprann? Ke yo pa pale de bagay sa yo ditou. Whether they don't speak about them at all. N ap pale de tout avè w. We're going to talk about them with you. Nèt. All of them. Yes. Ah, kesyon, wi, kesyon, wi. Vin demen, vin demen, vin demen. Sa pi bon pase fellowship, vin demen. Etid biblik. Ann avan. M ap pran, m ap pran sa. Wi. Poukisa yo rele Lisifè ange de lumière e Labib di se nou menm ki limyè? Men li te ange de lumière lè l te nan syèl. Li te nan sous limyè a menm, wi. E nan lalimyè l te ye menm, wi. Se nan lalimyè l te ye menm, wi. Kounye a se tenèb. Kounye a, lè Jezi mouri pou mwen, Jezi se la lumière du, piske l fè m pitit Bondye, Since he made me a child of li di mwen menm God, tou m se li, he said, me also, I am light. Se limyè mond lan. Amen. Amen. Dènyè kesyon? Ah, sè Edeline. Sè Edeline, m ap pran l, wi. M ap pran l kanmenm. M ap pran l kanmenm. Ban m tande l kanmenm. Oh, Satan jije deja, monchè. Satan jije. Gade, se menm jan a nèg nou konnen m konnen an. Se menm jan a nèg nou konnen m konnen an. Santans li yo poko ba li. Hein? Pa gen bagay konsa. Non sèlman l pa ka tounen nan syèl, menm atè l pa ka met pye l. Pou l met pye l atè, se ou ki pou kite l antre anndan w. Se sa k fè Labib di w, ne donnez pas accès au diable. Menm atè l pa ka desann. Li pa gen pye. Li pa gen pye non. Pou l desann atè fò, Fò l antre nan ou. Ok. N ap tann tout moun. Ah, Mak, monchè. N ap tann tout moun demen aprèmidi a 8 è. Oh. If you have any more questions, come tomorrow night at 8 o'clock. Ban m di w yon ti bagay. Anvan m ale. Gon paran ki te rele m. There was a parent that called me. Wè, pa tou menm. Sè Edeline. Gon paran, li rele m, li di m, li enterese. The parent told me that she's interested for his child. Oh, tout moun ki pa t la lè Kami yo, nou gen Children Bible Study lè lendi. We have children Bible study on Mondays. Lè w vin ak timoun yo, yo p ap chita konsa, nou gen Children Bible Study. We have children Bible study. Sè Edeline te mande m, ti pitit li a, se 7 è di maten, bis pase chache l. N ap konsidere tout bagay. So, li te mande m, èske tout paran pa ta ka fè yon sakrifis pou n kòmanse etid la a 7 è? Pou nou te ka fini a 9 è. Pou yon timoun ka gen tan pou l al dòmi. But, mwen menm m pa gen pouvwa sou sa. Si etid la ap fèt a 5 è, m ap la. Wi. E si l ap fèt a 2 zè di maten, m ap oblije la wi. Bon, e sa yo ban m fè. Tande, si tout moun te ka vin a 7 è, li t ap pi bon pou timoun yo. Nou t ap fin bonè, yo t ap gentan byen dodo. Men, si pa gen mwayen, men sa m di paran met nan tèt li. On timoun, ou vin avè l legliz la, la vin nan yon aktivite espirityèl, li mèt rive lakay li a 10 è, mwen garanti w li p ap mouri. M ba w garanti li p ap mouri. Leve l bonè met sou pye l. E timoun yo gen enèji. Se ou paran pou pa kite dòmi pran w. Leve timoun nan met sou pye l, ba l de souke, epi Jezi ap leve, ap ouvè je l. Li p ap mouri. L ap gentan rive lekòl a lè, tout bagay ap mache. E se yon sèl jou nan semèn nan. E m ap di w sa, li enpòtan pou timoun yo vini nan Children Bible Study. Ou wè lè w mennen yon timoun nan etid biblik, timoun nan vin pi smart. Tout paran, si w poko fè eksperyans sa a, ou poko konnen. Timoun nan vin pi entelijan. Li vin gen plis enèji tou. Paske jou lendi swa sa a, se yon aktivite espirityèl, se lapawòl Bondye li t ap aprann. Li pa gen dwa leve demen maten pou l fatige. Pa gen bagay konsa. E pa Bondye k renouvle fòs nou? Men si nou vle vin a 7 è, m ap byen kontan. An atandan ke poko gon vot sou sa, n ap kite l jan l ye a, oke? Sèvant lan, li ta vle pitit la vini, m ap di l fè efò kanmenm. M ba w garanti demen nan madi si Dye vle l ap leve byen djanm. Depi w pa kite dòmi pati avè l. Lapè Bondye avè nou legliz. Alright. Legliz kriye mèsi pou levanjil. Di Senyè mèsi pou levanjil. Bay Bondye yon klamen a la glwa de Dye. Bay Bondye glwa pou travay ke l ap fè pami nou pa bò isi. E m pwomèt ou, avan l rive inè, Jacques André ap gentan bay benediksyon avèk, ap fè priyè avèk benediksyon pou ou menm. Sèlman nou vle nou de bagay. Jodi a, fellowship la ankò nou moute bon jan tab akoz pandan semèn nan li te fèt sè Vanessa. So fellowship la yon ti jan espesyal jodi a. So n ap mande tout moun lè n fini, mete chèz yo de kote pou nou kapab ranje tab, pou nou kapab fellowship ansanm, ap nou pou nou kapab pase yon ti moman avèk sè Vanessa à la gloire de Dieu. E ankò, nou sot tande ke pastè nou pale de venn nan. Nou reaktive pwogram venn nan mezanmi silvouplè mwen priye w an gras. Nou pa pral achte yon venn tou nèf ki te nan 27 mil dola kouwè n te di w. N ap desann li, n ap bat pou n retire prèske 10 mil dola sou li. N ap desann antre 10 a 15 mil pou nou ka, pou nou, paske nou reyalize semèn yo. Maten an, machin Jack André di l p ap start. Se gwo priyè ki fèt sou machin nan pou start, pou l te ka al pran moun yo maten an. So, an nou aktive pwogram sa, chak moun, nou pa pral di tèl moun bay 200, tèl moun bay 500. Sa Bondye met sou kè w, chak semèn, chak dimanch, wè avèk Jack Enoch, Jack Peterson, oubyen Jack André pou aktivite venn nan. Nan 3 mwa de plis, pou plis, nou vle achte venn nan. Èske w dakò? Èske w dakò legliz? Bondye beni w. Amen. An nou mete nou debou. E n ap mande tout jèn gason yo antre pran tab yo pou nou, silvouplè. Sito ke nou fin bay benediksyon epi ranje tab yo, e tout moun chita sou tab, manje, fete sè Vanessa à la gloire de Dieu. Silvouplè, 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 n ap priye. Mèsi Senyè, nou beni non ou. E nou kontan pou pawòl ou ki se lavi. E chak fwa nou chita nan pawòl ou Senyè, nou santi ke nou beni. Ede chak grenn moun, Senyè, ki tande pawòl la pou yo mete li an pratik. Pou nou konnen ke Satan konn degize l an lanj de limyè pou kapab vin twonpe nou. Men yon sèl bagay ke nou konnen, Senyè, Menm jan Abraram te di avèk lòm rich, gen yon gran abim ki separe nou avèk Satan. Ebyen, li te di l ke frè w yo ki sou tè a, levanjil la ap preche. Si yo pa tande l, y ap vin jwenn ou la. Ede nou, Senyè, pou nou kapab kenbe pawòl la, pou nou pa al bò kote Satan, men pou nou al jwenn ou dirèkteman. Beni nou, beni rès jounen an pou nou. Mèsi pou sèvitè ou ki te pale, sèvant ou ki te dirije, mizisyen yo, Senyè. Men kounye a, n a pral retounen nan demè nou, n ap mande w akonpaye nou. Beni nou, nou priye w konsa. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous protège. Ke gras Bondye Papa, amou Pitit la, sajès Sentespri a gade kè nou, panse nou, pa sèlman pou jodi a, men pou letan e pou letènite. Amèn. Alelouya. N ap mande jèn gason yo, silvouplè, pran tab yo, ouvri tab yo pou nou, epi nou pral fellowship. Nou pral fellowship.